Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Timoun, jodi a se yon vlog, timoun. Yon kote m prale, m gen randevou a 9 è, dòmi pran m. Kounye a m sote nan dòmi an pou m ale. But men m ap tann yon taksi la, li poko janm vini. E m pa vle pou l fè midi, paske si l fè midi, m ap pèdi randevou a. So, paske nan midi, moun yo poz, yo nan poz. M ap oblije tann 1 èdtan pou m fè regle sa m ap regle a. Anyway, guys. Yeah. Kounye a la, m ap tann taksi a pou taksi a depoze m. Sa vrèman. M kanpe nan solèy la, li pa deranje m non paske li fè frèt. Solèy la e kòmsi l ap chofe san m. But taksi a pran twòp tan. Yeah, guys, m pral regle plizyè bagay. M ap mennen nou ansanm avèk mwen. Ok. E sa m ap di. E nan betiz y ap pase w. Franchman. Men pa nan betiz paske te gon dam li di e paske li gen li mete apwentman pou moun, li mete apwentman pou moun. Imajine w pitit, si w gen randevou a 11 è pou se kounya moun nan di w se maraton. Non, nou planifye konbyen jou, se mwen pa li te gentan di m ma. Ok, m ap just avanse chèz lan bò isi, ok? Doktè a di tèt bebe a gentan anba tou. Li gentan anba? Good, good, good. Paske bebe a ka nan 5, 6, 7 yo, 8 yo, anba. 2, 3 mwa, lè l kòmanse vin grandi, n ap avanse l anlè. Papa m ap fèmen tou. Ok. Pran kòd sa yo, avèk sa, sèl sa w fè, ou detache, wè fè a, ou detache. And si w pa ka fè l tou, ou ka vini la avèk li, m ka ede w avèk sa. Ou nenpòt kote w ye, m ka meet ou, m ka ede w. Ok. Ah, God. Fasil, wi. It's just this. Here we go. So, w retire sa, ou wè kijan l ye? Ok. Ou retire sa, ou retire sa, and then, ou avanse. Pase l. Ok? Sèl sa w ap fè, ou wè ti bouton gri sa, w ap pouse l, pouse l konsa, and then woule l, li fèmen. Ok. And then pou ouvè l, ou wè sa, ou just detache l. Ou tande yon klik, li ouvè. Fèmen, ou pouse sa, woule l, Ok. Li fèmen. And then pou ouvè li, ou delòk li, delòk sa, and then you hear a click. Ok? Alright. Li vin gwo anvan 1 an, fò nou chanje li. Ok. Yeah, but li bon pou jiskan timoun nan, li bon pou jiskan timoun nan gen peze. Let me see. 4 pou 30 liv. 4 pou 30 liv. 4 to 30. 4 pound to 30 pound. Li ka itilize chèz sa. See? But gen anpil fwa, m wè timoun yo, yo long. So, Ok. Te mouri. Dam nan te vrèman fatige, li mete timoun nan kouche sou vant li. Timoun nan vin tonbe atè. Li mouri? Yeah. Sa lapolis fè, li pa fè l anyen? M pa konnen. And then gen youn, e te de, gen youn, papa woule sou timoun nan. Li mouri? Paske w kalkile w 10 segonn. Timoun ki fèk fèt konsa, 10 segonn. Pa bezwen anpil tan. Ok? No smoking around baby, baby crib. Bed sharing, pa itilize menm kabann avèk bebe a. No sofa bed. Ok, no pillow, pa mete nounous, pa mete blanket nan bèso. Wè, timoun, ti vlog jodi a p ap twò long non. Sa se bagay ke yo ban mwen. Se bagay nèf ke yo ye. Epi sa e chèz lan. Epi sa se bèso. E pa gwo bèso non. Oh, m pa konn si m ap ka ouvè l pou nou. Ki se yon ti pak. M ap met foto a pou nou. Kounye a m ap tann taksi a vin chèche m. Gon lòt kote m t ap pase. Ya, gon lòt kote m t ap pase, yo fèmen. M t ap pase chèche yon bagay, yo fèmen akoz gon grenn moun ki gen kowona, yo tou fèmen. So, m ap pase yon lòt lè. Kounye a m ap tann yo vin chèche m, guys. Gon lòt bagay ke m ta pral regle, dam nan di ke l ap tou regle sa pou mwen, tou sa. Yeah guys, vlog la ap kontinye. Yeah guys, m ap ba nou yon ti eksplikasyon de kote m t ale jodi an. Kote m t ale jodi an, se nan yon pwogram ki rele Healthy Start, ki vle di kòmansman sante an kreyòl. Yeah, m sonje lè m fèk vini, te gen yon moun ki te mennen m ladan, yo di ke la yo ede moun anpil, fanm ansent anpil, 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 sitou si se premye pitit ou. So li te mennen m la, se te yon gran byen moun sa te fè pou mwen, yon gran, gran, trè, trè, trè gran byen. Ya, li te mennen m la. M kapab wè m esoufle, m vrèman pa ka pale sè jousi. Wi. Li te mennen m la. Ak yon bibon m ap jwe. Ya, li te mennen m la. Pwogram sa, premye sa l te fè pou mwen, li te ede m jwenn randevou pou m al lopital. Li te tcheke lopital pou mwen, pou m te gen apwentman. Okòmansman, m gen apwentman chak mwa. Apre sa, m vin gen chak 2 semèn. Apre sa, chak 3 semèn. Apre sa, chak semèn. Se konsa ke w ap gen. Lè w pral akouche, ou gen chak semèn. Epi, li te ede m enskri nan yon lòt pwogram ki rele WIC. WIC la, ki li la, se yon pwogram lè w ansent, li ede w pou konn kòman pou manje, pou pa bay timoun nan pwoblèm. Epi yo ba w yon katon ki gen lis manje ke w kapab manje. Kòmsi w kapab al achte ak katon sa, ou p ap peye yon goud, katon an tou gen, anfèt li pa gen kòb nan, gen pwodui yo sou li, pou chwazi pwodui ki pou fanm ansent yo. Yo tou ba w lis la, men ki pwodui ou ka achte ansanm avèk li. Pwogram sa rele WIC. Li la pou lè w ansent epi lè timoun nan fèt tou. Epi, apre sa kisa, pwogram sa ede m, li ede m, li toujou, yo toujou fè moun rele m pou tcheke sou mwen, pou yo konnen si m oke. Toujou fè nurse, tankou nurse ki ap bay timoun nan vaksen kòmanse ap rele m depi kounya. E, so, e tou sa yo fè pou mwen, epi, l ap ban m lèt a 80 pousan, lèt mamit pou m bay timoun nan a 80 pousan. Pwogram WIC yo te refere m nan menm, li fè yon klas avè m pou m konn kòman pou m bay timoun tete. Epi yo di nenpòt pwoblèm ke m ta genyen lopital lan, ak tete mwen ak timoun nan, pou m fè yo konnen, si m bezwen ponp tou pou m fè yo konnen, epi y ap ede m. Ya. Se pou sa pwogram sa la. So, lè w prèske akouche, yo ba w sa ou wè m t al dèyè yo, ki se chèz, bèso sa, kèk rad. Epi, ankò yo voye m yon lòt kote. Kote sa menm li ban m diaper ansanm avèk baby wipes. Baby wipes yo rele yo? Ya, wipes. Ya. Sa vle di li ede m ansanm avèk tout sa pwogram sa. Pwogram sa se yon pwogram ou ka travay avèk yo, ou ka yon bon maten w deside w di w pa bezwen travay avèk yo. Pwogram sa, yo, avan yo ba w tout sa yo, yo fè w konnen ke tout sa ke yo fè avè w rete konfidansyèl. Yo pa gen anyen yo pral founi leta, yo pa gen anyen yo pral founi gouvènman, yo pa gen anyen yo pral founi pèsonn. Tout sa ki travay avèk yo, tout bagay yo rete, tout èd yo ba w, tout rete konfidansyèl ant ou menm ansanm avèk yo. Yo pa gen pèsonn lòt moun, pèsonn lòt, pyès lòt enstans yo pral di, yo pral founi enfòmasyon de ou e ke yo pral di ke ou jwenn èd. Ok? Alò, m t ap montre nou rad ke yo ban mwen, ki se rad nèf. Yo pa ban m rad ki ize. Sa se yon ti rad pou fè, pou nou kapab wè. Pou timoun nan fè foto. M te gen youn, sa fè de. So, lòt la, m ap kite l pou lè l gen plis laj. Sa menm li ka mete kou fè. Apre sa, li ban mwen yon jakèt. Nou kapab wè. Ki se 6 a 12 mwa. Apre sa, yo ban mwen ti wòb. Yo ban m one size. Ti one size sa yo ki se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yo ban m 6. Tout bèl. Nou kapab wè. Apre sa, li ban m sa pou fredi. M pa konn kote Florida fè fredi. Epi yo ban m sa. Lè timoun nan gen yon mwa, w ap mete 1 an. W ap mete 1 an, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, kwa di mwen, m pa wè 2 mwa. Pa wè, guys. Wè, li pa gen 2 mwa. Wè, li manke 2 mwa ak 3 mwa. Genlè sote. I don't know, mwen manke. Li ta sipoze 12, 2, 3, 4, 5, 6. Li 10. Li manke 2 a 3 mwa. Apre sa, li ban m ti rad sa yo, m pa konn nan ki ane timoun nan ka mete yo. Ti rad. Tankou ti rad peyizàn. Yo te ban m youn deja. Sa fè m gen 3 ladan, epi yo ban m yon ti rad ki fèt an kwochè, yon ti mayo, epi yon ti pantalon. Yon ti pantalon. Dèyè a gen kè. Sa bèl, mwen menm. Epi yo ban m yon ti dra, m pa konn si se pou car seat. M wè li yon ti jan epè, m pa konn si se pou car seat, m pa konn pou kisa. Epi yo ban mwen 2 bibon sa yo. Sa, m t al eseye fè yon lèt pou m bwè. M pa renmen gou lèt la. Ya, m gen 2 bibon sa yo. Ansanm avèk. Nou yon bèl koulè kamera bay, m renmen lè l bay koulè sa. But m pa konn kòman pou m kite l sou li. Epi bibon sa. Ki se bibon anti-kolik yo ye. Se tout sa ke yo ban mwen. Nan, ya, se tout sa ke yo ban mwen. Lè m, jodi an. Ya, guys, se tout sa ke yo ban mwen. So, se la m ap mete yon fen a videyo an. M espere ke nou te enjoy videyo an. So, m ap di nou a trè byento. A la pwochèn. Pou yon nouvo videyo. Oh, avan tou, pa bliye abone ansanm avèk chanèl la, bay videyo a yon like, kòmante, pataje fanmi an. So, guys, a trè byento pou yon nouvo videyo. Ciao!